Bien-aimés, bienvenue et salut. Se Sè Marise Nelson pou lemisyon Horizon Plus nan ribrik Sa w dwe konnen. Jodi a, kisa w dwe konnen? Nou dwe konnen ke ri, ke jwe, jwe yon wòl ki trè trè enpòtan nan lavi adilt. Nou tout nou konnen ke timoun dwe jwe, se fason sa ke yo fè anpil eksperyans, yo kòmanse fè eksperyans avèk anviwònman yo, avèk mond ki toutotou de yo menm nan, li bon pou yo, pou yo kapab devlope. E anpil lòt fonksyon ke li ranpli nan lavi timoun yo. Men pou nou menm tou, èske w konnen pou nou menm granmoun, li trè trè enpòtan pou nou kontinye jwe, pou nou kontinye ri. E sitou nan sezon sa ke nou ye a, sitou lè n ap fè fas avèk sitiyasyon ki vrèman stresan, tankou kounye a, li trè enpòtan pou nou sonje ke nou dwe kenbe la, ke nou dwe jwe avèk fanmi an. Gon ekspresyon ameriken yo renmen itilize anpil ki di konsa an anglè, "A family that prays together stays together." Epi yon lòt ki di, "A family that plays together stays together." So, basically, an kreyòl, yon fanmi ki priye ansanm ap rete ansanm, e yon fanmi ki jwe ansanm rete ansanm tou. E nou wè ke sa se vre, se laverite. Li enpòtan paske gen anpil benefis ke nou jwenn lè ke nou aprann jwe e lè ke nou aprann ri youn avèk lòt. E osi, jan nou te di an, priye. Men jodi a nou plis ap kanpe sou jwe, sou, you know, pou nou pa serye toutan, tankou yon blòk glas frèt, di. Ou konprann, de tanzantan, kòm kretyen, fò nou fè yon ti rilaks nou, fò nou fè yon ti amizman antre nou, paske sa ede nou pou nou jere strès ki lakay nou, oubyen tansyon, enkyetid, sa ede sèvo nou, ou konnen ke sa ede sèvo fonksyone pi byen, sa ede w pou pa devlope yon pil maladi tankou Alzheimer's, dementia, sa ede w pou pa bliye fasil, li ede w avèk memwa w, lè ke w ap jwe, lè ke w sonje pou w ri. Li stimile kreyativite, li stimile anpil bon bagay nan kò a, nan espri w, ki fè ke w vin pli kreyatif. Gon seri de bagay ke w pa t ap panse avèk yo avan, men lefèt ke w rilaks, ou bay tan a kò a, ou konprann, pou l rete nan mòd sa, nan mòd ki pa gen anpil tansyon, pa gen anpil enkyetid, ou bay kò w yon opòtinite pou l kapab plis kreyatif. Èske w konnen ke relasyon yo pi bon, yo plis an sante, tout relasyon ke w gen avèk lòt moun nan fanmi w, yo pi bon lè ke w aprann jwe avèk yo? Imajine ou menm k ap jwe avèk madanm ou, oubyen k ap jwe avèk mari w, k ap jwe avèk timoun yo, ou ka rantre nan yon nivo ki plis entim avèk yo, ou ka pi byen kominike avèk yo, amou ap devlope plis antre nou, e tout bagay ap mache pi byen. Nan semèn nan, mwen te gen opòtinite pou nou te monte son ligne de prière ke Samarita gen depi 8 an ke l ap opere, e jis avan nou te monte pou nou t al priye, se sa ke nou fè plis sou liy nan, gen yon byeneme ki te rele m, epi nou te rantre nan yon konvèsasyon ki te kite m avèk yon ide nan tèt mwen. Epi tout sa ke m te prepare pou sware sa a, m te abandone l, epi m di, bon, nou pral pase 1 è de tan ap jwe. Tout moun ki monte sou liy nan, nou pral jwe, nou pral fè kont dezòd nou. E frè e sè, m pa kache di nou, se te yon moman inoubliyab, kote ke nou tout, nou deside ke nou pral jwe pretann, e nou tout nou met an tèt ke nou byen abiye, cheve nou byen fèt, medam yo, nou byen chèlbè, mesye avèk gwo tuxedo yo sou yo, epi nou nan yon gwo konsè evanjelik nan Carnegie Hall, kote Prezidan Obama chita la, tout gwo mesye yo, tout pastè yo la, epi n ap fè yon konsè. E nou te bay opòtinite a patisipan yo pou yo chante, oubyen pou yo fè yon lekti, whatever sa yo ke yo te vle fè. E a chak fwa ke youn fini, se gwo bravo, se te yon moman ekstraòdinè sou yon liy de priyè, pandan ke nou tout nou rete anndan kay nou, nou pa ka sòti, men espri nou te sòti. Aha, se la ke w ka kreyatif. Espri nou te sòti, nou te pase yon moman inoubliyab. E nan fen an, nou prèske pa t ka di orevwa. Nou te di moman an, 1 è de tan pa t sifi, paske nou te jwenn anpil, anpil benediksyon e benefis ladan li. Se te yon moman ekstraòdinè. So, n ap ankouraje w kote ke w ye jodi a, pran yon ti moman nan schedule ke w genyen pou jounen an, mete yon tan. pou jwe avèk fanmi an. Menm si w abite poukont ou, mete yon ti moman pou jis rilaks ou. Menm si se nan ti jwèt telefòn yo ki vrèman, si w chita ladan yo, ou pa fè anyen ankò, yo pa bon. Men ti jwèt sa yo, yo bon pou sèvo nou. Yo bon anpil anpil pou nou menm. Oubyen kèlkeswa lòt mwayen ke w ka imajine, petèt ou ka gade yon fim ki komik oubyen whatever. Eseye jwenn yon fason pou w kapab fè tèt ou ri epi pou w kapab release some pressure. Ke w ann Ayiti, ke w isit, ou kapab toujou jwenn yon mwayen. Mwen menm nan moman sa a, m regrèt m pa gen ti jwèt yo rele oslè a. M renmen jwe oslè. Granmoun ke m ye, m renmen jwe oslè. Si m te gen oslè, m t ap chita la, m t ap jwe. So, ann Ayiti, gen yon seri de bagay nou kapab fè, menm si se granmoun ke nou ye. Jwe oslè a timoun yo, whatever sa ke nou ka fè a, fè li. Nou gen yon byeneme ki t ap pale avèk mwen tou dènyèman, e li te ban m yon vèsè. Li avèk nou jodi a, m ta renmen ke nou tande kisa li gen pou l di de sijè sa a. Amen, nou gen avèk nou Sè Paulette Caillot Jean, kòm mwen t ap di nou byeneme, ki te gen yon mesaj ki te vrèman touche mwen, se pandan ke nou t ap pale yon jou nan telefòn. E fò m di, fò m remèsye Pastè Benjamin, Isaac Benjamin Orlando avèk madanm li ki te entwodui m, e pandan ke nou t ap pale yon maten, epi li te di yon bagay ki te vrèman touche m, e m ta renmen ke li pataje sa avèk nou jodi a, byeneme. Sè Paulette, byenveni nan emisyon an nan Radio Espérance. Bonsoir, Sè Marie. Nou kontan nou avèk tout oditè Radio Espérance e nou salye yo. Nou pral pataje yon eksperyans avèk yon ti eksperyans ke nou te fè. N ap pataje l avè yo. Yes, m sonje ke w te ban m yon vèsè e ou te di m pou m kenbe vèsè sa paske li trè enpòtan, ou sonje? Se Pwovèb 17, vèsè 22. Li di, Un cœur joyeux est un bon remède. Yes ma'am. Epi mwen sonje tou ke w te di konsa ke anpil nan nou menm, menm si nou malad, nou pa jere maladi a byen paske nou pa vrèman swiv enstriksyon ke Bib la genyen pou nou. Ou ka fè yon ti pale plis sou sa? Mwen menm, pou kont pa mwen, mwen se yon moun ki fè kansè. Men gon, sa k fè m te ap pale avè w lè nou t ap pale a, se yon doktè ke ki preskri m medikaman sa a. Li di premye remèd ki genyen nan Bib la di pou tout moun ki malad. Li di l nan Pwovèb 17 vèsè 22, se un cœur content. Depi kè w pa kontan, ou pa kapab pa malad. Sa se ke preskripsyon an, se Bib la premye preskripsyon nou pou nouri nou espirityèlman, pou nouri nou moralman, pou nouri nou fizikman. Ok? Si ou rete, ou pa mete kè kontan nan vi w, li di nou leve maten, depi ou leve pou konnen se yon preskripsyon ou gen nan men w, pran l avan. Fè 15 minit ap ri. Ap ri a gòj deplwaye. E pa ti ri an fransè. Li di non, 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 non. Ou konnen, ann Ayiti gon bagay nou rele velit la. Non, non, non. Li di non. Se pou nou ri a gòj deplwaye, ri fè vant nou ri tou. Fè tout kò nou ri a pou soti nan tout nou menm. Se premye preskripsyon l te ba nou. E nou wè remèd sa a se yon bon remèd li ye. Amen. Èske nan vi pa w, nan eksperyans pa w avèk maladi oubyen whatever, èske ou menm ou gen yon evidans ki konkrèt kote ke w wè vrèman fè kè w kontan fè yon gwo diferans nan lavi w? Kè kontan se yon pakèt bagay. Depi kè w kontan, ou rankontre a yon moun, moun nan se kòmsi se ou kontamine l. Ki di ke si w malad, ou jwenn yon moun kè l kontan, qu'on le veuille ou non, menm pou distans moun nan avè w la, l ap fè w ri a, doulè a mwens. Wow. E maladi a pa fè menm aksyon l t ap fè sou ou a, paske ou nan ri, ou nan kè kontan. Wi, m fè eksperyans sa mwen menm. E m ta ankouraje tout moun eseye fè eksperyans. Fè kò kontan. E m gen yon bon zanmi m ki toujou ap di m tou wi, li pa vle tande anyen negatif, li pa rete kote moun, depi w kòmanse pale anpil plenyen, menm si se jwe w ap jwe wi, li pa la. Èske ou dakò avèk moun sa a? Mwen dakò avè l paske m t ap li semèn pase a, m te li yon bagay ki di nou ke sa ou kwit la, se li ou manje. Sa vle di, an kreyòl nou di sa la. Sa vle di, sa w ap tande a, se li menm k antre anndan w. Sa w ap li a, se li k antre andedan w e se li w ap viv. E sa k fè Bib la di w, un cœur content rend le visage serein. Si kè w kontan, moun wè sa. E ou pataje lamou. E lè w gen lajwa, ou rejwi w nan tout kondisyon, tankou m te di nou. Amen! So nou remèsye sè Paulette Caillot Jean ki ede nou konprann jodi an ke remèd petèt ki pi enpòtan pou nou pran daprè Labib se fè kè nou kontan, se ri, se jwe avèk fanmi nou. Fè kè w kontan e ou pap janm regrèt li. Se te sè Marise Nelson pou lemisyon Horizon Plus nan ribrik Sa w dwe konnen. Kòm nou toujou ankouraje w koute emisyon pa nou Plus haut plus loin tou lè jedi swa 8 è 9 è e tou lè samdi maten 7 è 8 è. E of course, toujou chèche okazyon pou fè tout sa ki byen. Ke Bondye beni nou, rete an sante, a la semèn pwochèn.